M panse ke pi bon relijyon an se respè li ye. Pi bon relijyon an se viv ak moun. Pi bon relijyon an se respekte moun e se konprann moun. Pi bon relijyon an se konprann lè yon moun ap soufri, konprann lè yon moun grangou. Se pi bon relijyon an. Pi bon relijyon an se lè m gade yon moun, fò m wè l nan nesesite men se pa kritike l. Pi bon relijyon an se pa chita ap veye dyab, paske dyab la se anndan w li ye dèfwa. Se sa k ap fè w konprann ou diferan de moun nan, se li k dyab la. Dyab se yon mo, se yon tèm li ye. Dyab se yon mo jeneral. Lè w pale de dyab, dyab la se pa yon moun ak kòn li ye. Anpil nan nou k ap gade m la a, nou se dyab. Anpil nan nou ki legliz, menm pwòp pastè, pwòp lidè, pwòp bishòp, anpil nan yo se dyab. Dyab se endiferans ki lakay ou a. Endiferans ki fè m konprann m plis siperyè ke lòt la. Se sa k dyab. Tonbe dyab! Men, jalouzi w la pa janm tonbe. Tonbe dyab! Ipokrit ou ye, sa pa janm chanje. Tonbe dyab! Pale moun mal tankou w pa gen, sa pa janm chanje. W ap rele tonbe dyab. Men dyab la se pale mal la wi. Dyab la se ipokrit la wi. Dyab la se sa w ap fè k pa bon an wi. Alò pou m kanpe mwen menm, pou m legliz, pou m ap trete yon lòt moun k ap priye Bondye se dyab. Kiyès ki dyab la la? Paske vrè relijyon an se konpreyansyon. Se konprann ke moun nan ka fè chwa l. Se konprann ke moun nan gen libre abit li pou l chwazi kote k fè l plezi. Si l pa bon la jwenn ak Bondye. Men mwen m pa gen dwa pou m ap trete yon frè m dyab paske l deside al nan tèl relijyon. Li chwazi denominasyon l vle, si kote l ale a pa bon, mwen menm levanjil pa pou mwen, la jwenn avèk mèt levanjil. Ki pwoblèm ou gen la a? Pouki m ap fè edmi pou levanjil, m ap fè edmi pou relijyon? Ah oh lòt sa mwen menm oh mwen m pap manje kay entèl, entèl pa ka zanmi m pase entèl pa konvèti poutan entèl al legliz. Jis paske l pa li pa nan menm asanble avè w, li pa paske l pa nan menm denominasyon avè w, paske l pa pran sentsèn nan menm goda avè w, se konsa nou rele bagay la. Ou poko janm wè yon moun vin legliz li santi l pa alèz, poukisa l pa alèz? Paske jan yo bay sentsèn nan pa bon. Paske nan legliz kote l te ye, se nan yon sèl gode yo te bay li, lòt la menm bay li nan plizyè vè, se pa konsa Labib mande l. Men sa k fè moun nan pa ka beni, pou yon ti dlo, yon ti diven l ap bwè, sa anpeche l beni, paske wi, se pa konsa te konn. Sa se yon big deal! Kòman, lè w bwè l nan yon sèl gode a, pa diven w bwè, lè w bwè l nan plizyè gode a, se dlo w bwè. Se pa diven l ye tou. Ki rapò, bon si m al lakay yon moun jodi a, ou te ban m manje nan yon asyèt fayans, demen m vini ou ban m manje nan yon bòl plastik, men se toujou manje w ban mwen. Ki pwoblèm li ye? Nou tèlman kite relijyon pote nou ale, nou pèmèt ke nanm nou pa beni. E m ap di nou anpil nan nou tou, n ap peri tou avèk relijyon. N ap peri avèk relijyon. Relijyon k ap antere nou, e l p ap leve nou. Hein? Moun, lè mò k ap resisite premyèman lan, nou p ap pami l. Menm lè n ap fè bourara, fè bri, sou pretèks n ap preche levanjil. Bay moun levanjil pou l sove, men sispann ba l relijyon. David te touye Golyat, tout tan y ap repete David te touye Golyat. Men poutan nan bouch yo k ap soti, yon pastè pa ka nan politik. Yon pastè wi depi w di politik ou wè ipokrizi, ou wè sesi. Ou imajine w si se yon pastè serye ki te prezidan an Ayiti? Ou imajine w si se yon pastè serye ki te direktè ladwàn? Pa t ap gen magouy sa yo non. Ou imajine w si se yon òm de Dye oubyen yon fanm de Dye ki te direktè èpòt? Ou imajine w si se yon òm de Dye oubyen yon fanm de Dye ki te direktè DGI? Ou imajine w si se te yon fanm de Dye oubyen yon òm de Dye ki te minis jistis? Nou pa t ap konsa non. Ou imajine w de depite e de senatè ke nou genyen, si se te moun ki te gen krent pou Bondye yo te ye, nou pa t ap nan eta sa a non. Se nou wi avèk vye bagay kilti nou an, vye bagay levanjil nou an k kanpe k di moun levanjil pa ka nan politik, nou kite l bay vakabon, nou menm ankò n ap plenn pa ka al nan peyi nou. Poukisa w plenyen? Nou remèt li bay vakabon, ke yo pran l. Se nou k remèt li. Satan pa kreye anyen. Ou remèt li, Satan pran l. Mwen m ta renmen konnen mesye, nan ki bib vèsè sa a pale?